Nou kapab konstate depi yon bon tan, yon bon ti tan, mwen menm avèk anpil zanmi, Doktè Omega, Sterline, anpil jèn ann Ayiti, n ap moute desann nan tout peyi a. Men se aprè ke m vin fè yon eksperyans nan Leta a. Fè yon eksperyans nan Leta a, dabò kòm chaje dafè, chargé d'affaires d'Haïti pour le Royaume d'Espagne. Answit, m pral sèvi sou lidèchip prezidan Jovenel Moïse kòm minis afè etranjè. Epi a la favè don sikonstans, mwen vin premye minis. Premye minis pou yon ti bout tan, premye minis kanmenm. Eksperyans sa a nan Leta a fè m konprann gwosè defi, anje ki genyen ann Ayiti. Eksperyans sa a fè ke mwen konfwonte sa m te genyen kòm ipotèz lè m te nan dyaspora a menm jan ak nou kòm pwofesè nan inivèsite. Mwen gen chans ansenye nan Long Island University. Mwen gen chans ansenye nan UConn, University of Connecticut. Mwen gen chans ansenye nan Fordham. Mwen gen chans ansenye nan sistèm CUNY an, City University of New York. Mwen te konn ap poze pwoblèm entegrasyon dyaspora. Mwen pa t panse, m te bay tèt mwen. Mwen di petèt m p ap tounen nan politik ann Ayiti ankò, mwen vin yon chèchè, mwen vin enterese ak kesyon akademik, jiskaske yo rele m pou m al sèvi peyi a kòm anbasadè. Mwen te toujou konn ap poze pwoblèm nan tout sa m ap ekri nan jounal sou enpòtans angajman ak enplikasyon nan dyaspora. Men lè m rive Ayiti, men sa m wè. Mwen wè gen yon sistèm ki mete an plas. E sistèm sa a se yon sistèm deksklizyon. E dyaspora a, konpetans, repètwa de konpetans ke n genyen nan dyaspora a, se yon viktim de sistèm sa a. Kouman? Politisyen tradisyonèl yo, yo gen anpil pwoblèm avèk kad ki nan dyaspora a. Se dabò yo pè konpetisyon. Pifò moun, Ayisyen ak Ayisyèn, ki gen yon lisans metriz ak doktora ap viv nan dyaspora a. Donk, veritab repètwa de resous imèn kalifye li egziste nan dyaspora a. Men sistèm sa a, li konstitiye sa w rele yon baryè a lantre pou dyaspora a. Eksperyans yo mwen viv yo. Lè envestisè ayisyen, ayisyèn ki ap viv nan dyaspora al ann Ayiti, menm si yo te gen pi gwo kontak ki egziste ann Ayiti, sistèm sa a ki se yon sistèm jeneratè d'exclusion, d'extrême pauvreté et de violence, yo fè yo kanpe lwen. Mwen gen anpil egzanp kote genyen anpil zanmi ki vin avèk Ayiti avèk bèl lide e yo gen kòb. Yo byen avèk minis afè etranjè oubyen prezidan. Men sistèm sa ki genyen 5 pousan moun, ki gen 85 pousan richès peyi a nan men yo, s on sistèm k ap konbat tout konkirans lwayal. S on sistèm k ap kenbe lwen, lwen, lwen tout pitit peyi a ki fè anpil, anpil, anpil efò pou vin envesti oubyen vin bay konesans yo ann Ayiti. Gen anpil anekdòt. Sistèm sa a, se yon veritab sistèm peze souse, se yon veritab sistèm d'exclusion et d'exploitation. Dyaspora a, jan yon zanmi sot di l la, yon kòlèg, yo kontribye anpil nan ekonomi peyi a. Donk yo wè dyaspora a kòm yon bastyon de moun k ap voye kòb. Men chak fwa ke moun sa yo vle al ann Ayiti pou yo al envesti, se swa yo fè yo kouri kite peyi a, paske 5 pousan moun sa a, yo gen kontwòl gang yo tou. Politisyen tradisyonèl yo, yo pa vle moun ki eklere, ki gen lajan, ki konn sa k rele devlopman vin envesti ann Ayiti. Se sa k fè yo fòme sa yon ekonomis rele yon rezo sosyo dakimilasyon. Se yon ti gwoup fanmi ak zanmi ki kontwole tout sektè nan peyi a. Se yo ki kontwole sektè teknolojik la, se yo ki kontwole sektè enèjetik la, se yo ki kontwole sektè finans lan.